E pitan mwen. Ah, se pitan w la sa? Wi, pitan mwen an. Pitan mwen an. Gade kòman li vin gran, demwazèl, li tèlman bèl, m pa wè si se li menm. E li, e li, e li. Hey! E li. Madanm, men kòb ou tonbe. Ou pa ka pa mache ansanm avè w, sa se lajan chili. Non, m pa pote fè w kado yon ti kòb. Men sa m pote fè w kado. Mèsi, pitan. Di m kòman w ye menm. Depi kilè w isi? Ou konnen pitan mwen an te voye chache mwen, men ou pa Wi, m sonje w t ap di m sa, men mwen m panse ou te ban m yon direksyon, ou te di m lè m vini, m mèt frape nan kenenpòt nan nimewo sa ki tou pre lòt kay yo, men mwen m pa t panse. Hey! E kòman w ye cheri? Men li poko nan menaj. Pitan mwen, non, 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 li poko nan menaj, li poko menaj, li poko nan menaj. E sa, e jan w fè konnen? Non, m konnen, pitan mwen li ye. Pitan mwen li ye. M byen kontan pou w poko nan menaj pitit. Kenbe tèt ou. Kenbe tèt. Hey, kòman ye granmoun? Nou gen lontan nou pa pale, pale m kòman w kite vye jaden yo. Monchè, m vin isit yon sèl regrèt m gen. E kabrit ras 3 a, m te dwe mete li nan malèt an mwen vin avèk li. E kòman w ye ak pit la menm? E pit la? Li pa fè bouch w pale non alèz. Non, non, bon pitan mwen, bon pitan mwen. Li pa nan renmen. Ou konnen, li pa nan renmen. Li pa nan renmen. Lè l ap sòti, nou sòti ansanm, nou rantre ansanm. Oh, poukisa w poze papa m tout kesyon sa yo? Non, zanman mwen, zanman mwen, li ka pale avè mwen. Peter ou ye, ou pa konprann non. E menm jan m te ka jere w la, li ka jere w. Ou wè kote w ye la, li p ap vle anyen mal pase w nan lari a. E menm jan si m wè w nan lari a, ap pale ak yon ti jennonm. M gon ti swaf, silvouplè, nou ka fè m kado ti dlo. Men yo pitan. Kisa w bezwen? Yon ti dlo silvouplè. Ou pitan wi wi. Bon, ou di pitan w la poko nan renmen. Non. M ap pran dlo a pou ou wi. Bon, ban m di w yon bagay. Jan w fè konnen pitan w la poko nan renmen? Non, li poko nan renmen. Men m ap pran dlo a pou ou wi. Wi, m ap pran dlo. Wi pitan, pote dlo a pou li. Ou vle anpil dlo? Non, ti gout dlo m vle. M pa vle anpil. Li pa vle anpil. Dlo sèlman w te vle? Wi, sèl dlo. Bon, kòman w fè konnen li poko nan renmen? Li poko nan renmen. Èske w panse w ka jere jenn fanm? Ou p ap manje? Non, m p ap manje. Li poko. Sèl dlo m vle. Ok. Papa, ou pa bwè dlo tou, papa? Non, pitan mwen. M pa bwè. Wè, bon, bon, bon. Li poko. M gon ti chanpay la, ou p ap bwè? Non m pa p bwè ankò, m ap bwè sèl dlo a. Genlè m a prale, m ap fin bwè ti dlo a, m a prale yon lòt jou ankò. N a rewè. M ap envite w lakay m paske m bezwen w. Ah, ok. M pa vle papa m mache non. E zanman w ye. Paske m pa vle papa m al nan zen. M avèk ton Chalibwa nou gen anpil tan nou pa pale. Epi m pa vle bèlmè tou. Depi lè papa manman m fin mouri a, m pa vle manman m. Non e pa bèlmè, m avèk ton Chalibwa nou gen anpil tan nou pa pale, nou soti menm kote, moun Okap ak moun Okap. I vini nan peyi a fè nou rankontre fò w vini lakay m ap envite w pou ale lakay m. Di m kilè pou m ka mennen l. Paske Non m ap vin chèche l, m ap vin chèche l. E mwen k pou mennen l. Non ou pa dwe travay pitan w. Kòman sa, ou konnen depi m al travay m pa vle w sòti papa. Ou ake m pap gen pwoblèm. Non m ap vin chèche l, m ap vin chèche l. Bon mwen avè l nou rekonèt lontan. Moun Okap ak moun Okap nou ye. Hey m ap vin chèche w. M gen pou m vin chèche w pou n ale lakay la paske nou gen anpil tan nou pa pale pou nou fè bon blag a granmoun. Anben oke. M pa gen pwoblèm. M pa dakò, m poko fin dakò non papa, m poko fin dakò. M ap vin chèche w. E. Met dlo a mèsi. Mèsi bokou. Bon, e pito nou mete m deyò paske m pa ka ret anpil. M ap pral mete w deyò. Non m ap mete l deyò. Non papa, m ap pral mete l deyò. Ann ale, nou pral ansanm. M pa ka ret anpil paske. M ap vin chèche w. M ap vin chèche w. M ap mete deyò ansanm avè w. Ann ale pa. Konnen m pa ka ret san ou. M ap sòti madanm. Ou ka rete pou m. Non, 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 ann ale. Ok, ok. M te kontan wè w wi madanm. Konsa m te kontan. M ap vin chèche w tande. Anben ok. M ap vin chèche w paske fè nou pale. Non, fè nou pale. M ap vin chèche w. Pawòl a granmoun, ou pa bezwen konnen pawòl sa yo. M ap vin chèche w. Anben ok. Ok. Konsa menm! Konsa jèn fanm isit ye, li di granmoun nan li pa gen mennaj epoutan hehey li pa ka pa di chalibwa sa menm. Bon, bon m ale. Papa, ou pa wè menm, menm, ou pa wè? Menm men l wi m di. tout bon m fè l pou li. Li pa vle kite m fè yo non. M tande se granmoun li ye, li pa fè ti jènjan. On pakèt pawòl. Li pa vle kite m fè zong men si w wè l retire yon bagay nan pye l la papa ou pa ka sipòte l. E kay la pou ba l. Ooh, se yon pwoblèm papa, anfen, anfen. Nèg sa ap ban m boul nan kay la, anfen. Tèt chaje. Ebyen pitit mwen, e nan jan w di m lan, mwen menm mwen m t ap chache yon moun pou ou ki pou viv avè w pou demen. Jèn gason kounya la, k ap wè k ap mete pantalon sou dèyè, k ap met ti tèt mayo, se pa anyen y ap vin fè. Yo pa gen anyen nan djakout yo. Mwen m bon moun pou viv avè l, e sa w wè m ba ou a, se li menm w ap pran. Papa m pa dakò non mwen menm. Sa w wè m ba w la m fin pale wi, ou p ap gate mwen non. M pa dakò non papa. Sa w wè m di w la se li k ap fè. Li pa vle m fè zong pye l papa, li pa vle m fè anyen pou li ah. Mwen lontan chemiz sa yo a ak pantalon sa yo se yo m te konn mete tou. M te konn mete yo. Mwen m w ap pale la m pa di w anyen, men pantalon sa yo se yo m te konn mete tou. E pantalon twal, chemiz, sa yo p ap janm pase mòd. Pa vin ban m pawòl. Pè a, ban m di w yon bagay. Jis, Dina pale, ou konprann? Madanm mwen pale men m konprann. Paske fè zong nan se vre. Ou konnen mwen menm, sof ke m prèske bay travay mwen tout tan. Ou konprann? Men, li ta vle kòmsi se pou m ta fè ti zong mwen, pou m ta pase ti bagay ladann pou m ap fè l klere tout jou. Li pa konsa. Paske, kijan? Fè zong pwòp, bèl bagay, sa pa, e pa sa ki enpòtan an. Ou konprann? Men se konsa m vle l papa, konsa m vle l. Imajine w si l ap pase men sou ou la, l ap dekole pou m papa. Anben, kisa pou m fè nan ka sa? Dina, fè respè a kè m wi. W ap mal pale wi, fè respè a kè m. Bon papa, ann kite sa. Ann kite sa, kòm ou fin ban mwen, m ap reziye m, m ap rete avè l, ann kite sa. Bon papa, e pa m di w chache yon granmoun mwen pou vin travay lakay la. Ou pran yon jèn ti demwazèl ou pote lakay la papa? Enben, Chili, sa w jwenn nan se li menm pou w pran. Ou pa tande yo di w lavi Chili pa dous? Men papa, granmoun nan plis ka travay pase demwazèl la. Demwazèl la se sou mari m li pral vin ye nan kay la wi. Imajine w, demwazèl la ap met ti bout bagay nan kay la papa. Ah, li pa fè sans menm. W a pale a papa w, w a pale a papa w. Kòm ou te di w bezwen papa w pou pale, w a pale a papa w. Wi papa, paske dènyeman m parèt nan kay la, m wè Donald chita sou sak nan salon an, li chita sou kanape a, demwazèl la bò kote l, m pa konn kisa yo t ap di. E m sispèk yo chita lontan ap pale. Demwazèl sa e kale l pral kale m papa, s on granmoun m te mande w, s on granmoun pou te ban mwen papa, m pa renmen l menm menm menm. Pitanm, jwenn yon granmoun bò isi a pa fasil non, pi vit ka jwenn, ou ka jwenn moun sa w wè m ba ou a paske m ba ou yon granmoun wi pitanm. E Chili w ye wi. Lavi Chili pa fasil non. Kont sa ap ye la papa. Pandan se tan banm gade si m wè si m jwenn Master Look paske depi avan yè m pa janm tande misye nan telefòn, m ap rele l telefòn li pa janm sone, m pa jwenn li sou m pa jwenn li sou Facebook, m pa jwenn li sou Instagram, menm sou Messenger m pa jwenn misye. Sa k ap pase konsa? Banm eseye bay misye yon bri pou m wè. Kyèt menn. Telefòn ap sone san repons. Sa k ap pase konsa? Pigaw se kèk aksidan misye fè non menn. Chyet. M pa gen okenn lòt kontak pou m ta rejwenn misye. Men kisa m fè sipoze fè nan ka sa? Chyet menn. Ah. Pa wè sa m ta dwe fè non menn. De grimas. Ah bon. Ale. Misye se yon nèg ki damou menn. Se nèg lari a li, l ap bwase, l ap chache fanm. Omwen, pa ka gen telefòn menn pou moun pa ka jwenn sou okenn rezo sosyo menn. Ni sou WhatsApp, ni sou Messenger, pou pyès moun. Oh! Yo! Look! M ap pale avè li. Jis, madanm nan te la, bon, li pa tann ak sa n t ap di a, l vini, m gentan di, bon, kisa n t ap di. Epoutan, e pa anyen. Se esplike m ap esplike sèvant lan, men kisa pou m, men kijan pou l vini, pou l pa an reta ankò. Ou konprann? Pou l pran men. Sèlman sèvant lan ap di m, li te pran blokis, lè li te jwenn bis, li pa li te jwenn bis, epi li pa yon ti jan an reta. Ou konprann? M konprann, men ou konn fò w konnen madanm a w se moun Okap li ye, moun Okap jalou. Fè respè w wi Donald. Non, moun Okap genlè tout moun Okap ki konsa. M di m ap koupe tèt a si a yon bagay, si a yon bagay. Non, men a dwa, non, pi dwa kite jan li ye. M ap koupe tèt a, non, m ap koupe tèt a, m mete anba grenay, m voye anba tè. Donald. Silveyevou. Li deja pa ka bay bon sèvis deja papa, epi tout bezwen lòt fanm yo sou li. Oh bon. Pita m kòm ou te di w bezwen, ann al pale non. Ann al pale paske lè a kòmanse di fò nou antre nan fwaye nou. Wi papa, ann al pale. Ann al pale non pita. Vin pale, vin koze a papa w. Pita la m pral pale a papa. Vin koze a papa w. Vin di mwen kèl kichòy. An nou pale. Vire, vire pou n pale, vire. Papa, m pa renmen mesye wòch ban mwen non papa. Oh, mesye a pa konn abiye papa. Enben pitan, wè moun sa m ba w la? Ah papa. Se li menm w ap pran. Papa, mesye a pa fè, li pa menm fè anyen pou li non papa. Li, imajine w, li meble kay la ban mwen, se vre li ban m manje, li ban m tout sa m bezwen papa. Men mesye a pa konn fè anyen papa. Li pa konn abiye, menm lanmou mesye a pa konn fè non papa. Vrè moun nan pitan m. Vrè moun nan pitan mwen. Se li menm mwen ba ou la wi. Papa, m pa renmen jès sa w ban mwen an. Pitan mwen, ou wè jèn gason ou bezwen yo k ap met pantalon sou pwent dèyè yo a? Yo pa gen anyen yo pral vin fè tande pitan. Non, non, ou wè sa m ba w la, ou pa vire bonèt an non. Sa m ba w la li menm w ap pran. Ou kòmanse gate sou. Ou genlè frape pyès mwen? Papa, ou kongo li ye wi papa. Sa k di w sa? Ou wè l te make nan figi l? Ah papa, granmoun sa pa bon menm papa. Imajine w te jèn ti gason, w te jèn je, gade yon lepè ou mennen ban mwen. Antoulèka mwen bon moun pou lavi, pou fè vi w ansanm avèk ou. Sa w ap di m nan, vle ou pa, se li menm w ap ban mwen. Ah papa, m pa renmen l papa. Ah men m ap wè sa. M ap wè sa. M wè kounye a la se mete ti kolan make dèyè. M p ap pran sa nan men w nan kay la non. Ah papa, m pa granmoun papa. M pa granmoun, se yon jèn demwazèl m ye. Ou mennen yon lepè ban mwen konsa papa. Sa m ba w la se li w ap pran pitan m. Anben antouka papa, m ap reziye m avè l. Se mwen menm ki ba ou dwe reziye w avè l menm. Ebyen ok papa. Pouki demen si Dye vle, lè demen si Dye vle w al pran yon bredjenn, se bò lari a m ap wè w. Se vye kay mwen an ou pral anvizaje, se vye machin an mwen an ou wè deyò a ou pral vin pran pou yo kraze. Antoulèka sa m ba w la se li w ap pran. Ou pa chita, li pa menm chita, li pa konn chita sou chèz. Moutre l! Moutre l! M ok moutre l wi papa. L ap aprann. Imajine w avè m al sou plas la avè l, si w wè jan li gade l menm li papa, si w konn se yon yanm l ap deboure nan tè wi papa. Li gran timoun, l ap ka aprann. Moutre l toujou. Bay kontwòl ou menm non papa. Yo, an palan de sa. Sa w te fè m avan yè a, m pa t renmen li menm non papa. M pa sonje non, men raple m. E pa avan yè n ap pale sou palke a menn, ou nèke vire dèyè w, ou ale san w pa menm di m w ale menn. Baz, se pa fòt mwen non menn, m te gen pou m t al koton, ou konnen, yon ti nana baz, m pa gen tan di w sa frè. E fini tou menn, ou chita la ap fè tèt mwen cho avèk yon bagay lekòl, lekòl baz, ou konprann? Yo brother, m pa t vle sa menm non frè. W ap deplase w ap di l ay. Will, m deplase frè, gon ledi ki banm yon kontwòl la so m ap vire men. Epi m ap deplase ansanm avè w men. Eskize m brother pa m, ou konnen n ap kolòn, yo, e pa e tablèt w ap vire kounya? Yo man, ou konnen. Ou t al nan tienda tou? Non papa, sa gen 1 an edmi la wi frè. M pa t wè l nan men w non frè. Ah, papa ti. Kòm ou konnen nèg serye yo pa pral nan tienda moun antanke ayisyen al pran bagay non. Non monchè, m pa nan nivo sa papa. Yo m p ap rete non, m pral lage la wi frè. Ebyen frè. Ou konnen m pa gen tan men mwen m ap brase medam yo men. N ap kwaze wi frè. N ap rete pi soude men. Wi e sa wi men, yo tcheke m men. Yep. Ou konprann sa m di w lan? Respè men. Antoulèka pitan m, deyò a pa gen anyen k serye. Si w ap gade sou jèn gason kòman yo abiye deyò a, kòman y ap mache, y ap teke, enben demen si Dye vle se ou menm k ap nan erè. Sa k fè mwen menm, m te deplase, m fè chwa sa pou ou, se paske m konnen misye t ap ka viv avè w. M al lakay ou, ou pa manke anyen. Ou alèz. Misye ap travay maten midi, kòb nan kay la, ou pa gen pwoblèm anyen. Enben antouka papa m reziye mwen men e pa manje a sèlman k ap nouri m. Gade ti po w, gade ti po w. Tankou yon mango lakansyèl. Li prèske fin chire po m nan kay la. Ou pa wè, ou pa wè papa, li prèske fin chire po m nan kay la wi avèk pla men. M pa konn si, m pa konn ki kote l al travay. Imajine w lè l al travay, l antre byen ta. Anben, kapab se lè travay la. Kèk pafwa yo konn mande pou moun nan travay ola extra. Li gen dwa antre ta. Sa pa yon pwoblèm, se ola extra yo la fè a, se li menm wi ki fè plis kòb, ki fè w wè jounen jodi a ou kote w ye la a. Enben ok papa, m reziye mwen. Enben ok pitan, m pa vle pou w fache non. Non m pa fache. Enben ok, anbrase papa w non. Se sa pitan, al chita. Ok papa. Kounye a w met zòrèy ou alekout la pou w tande sa m t ap di a papa m nan. Donald. Papa w gen kèk kichòy pou l di w. Se pitit gason m ou ye. Kounye a la, e sa w ap fè pou mwen? W ap mete tèt w jan w te konn viv la. Li di m fwaye a ap mache trè byen. Bagay ap mache trè byen, men sèlman gen kèk ti konpòtman li ta renmen pou chanje. Men mwen menm, mantalite sa a, li pa pou mwen. Li pa pou mwen. Jan w abiye a, pa gen lòt fason pou w ta abiye ankò pitanm. Mwen m apresye sa. E m ap ba w lanmen, m apresye sa. Felisitasyon gason m. Dakò pè, pa gen pwoblèm. Felisitasyon. Kenbe la. Dakò. W ap twò di l papa. Anojou ti jèn yo pa vle l konsa. Non, non ti jèn yo, ou konn ti jèn yo. Mwen menm. Nan tan kounye a se tan modèn, mwen nan tan pa mwen an se yon tan k p ap janm pase non pitanm. Mwen mete rad pou 3 an, ou konprann? Wi, se sa. M pa mete kòmsi pran ti bagay, sa se pou sa mwen mete rad. Se sa l ye menm, se sa l ye. Mwen mete rad pou bèl twal, ou konprann sa m di w la? Se sa l ye. Pou yon bagay ki fèm, ou konprann? Ou pa fè l kanpe pou wè papa? De twa ane l p ap janm chire. Antoulèka mwen m dakò, poukisa ou se mouri kite. Mouri kite. Mwen m dakò. Fè l kanpe pou wè si l pa montre l avè l papa. Bon, m gen chemiz granpè m mouri. Ki la ta anojou pa janm make chire. Donald, se yo k bon menm wi Donald. Se yo k bon. Felisitasyon pè a. Se yo k bon Donald. Felisitasyon. Bon pa kòman w vle pou ap mande yon bagay ki mouri kite ak yon bagay k ap fè 2 jou. Depi chemiz sa w wè sou Donald la, se depi lè gran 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 papa m te nan nan vant a manman li la wi. Tout abiy a ou pa wè kòman l ye. Yeah man, eben, ou konnen. M pa lage pye m la, hein. Fò n toujou pale, man. Yo, respè, frè. One love, m te kontan wè papa. Respè, frè, respè. Yeah, pa gen pwoblèm. Bon chemen an laj menn. Non e pa sa menn, ou pa ka frape m konsa menn. Yo mesye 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 sa gen vin avanse. Misye frape m fò menn. Sa gen ah mesye poze kalma kalma. Ou sa kalma baz. Misye pa sanble yon ayisyen non baz. Se pat peyi ak te cho m te moutre w wi menn. Misye se zanmi m menn. Sa gen met lapè mesye sa gen. Misye pa ka frape m wout la laj konsa misye vin frape m konsa. Yo misye k frape m wi apa. Men mesye. Ou konn sak pase menn. Yo make figi w tande frè. Yo m di sa tande menn. Look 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 look. Baz look look look. Ou pa bezwen Yo make figi misye baz. Djòlè wap fè baz. Respè respè black black look respè. Misye di e djòlè map fè. Djòlè wap fè monchè. Yo ka tou pran misye la papa. Black eskize. Pranm non. Look look. Poze poze black black poze.